kòman nou ye? Jodi a mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Avan menm mwen antre nan videyo a, m ap di mèsi avèk ou menm ki abòne avèk chanèl la, ki pataje, ki kòmante, ki like. M ap di w mèsi, mèsi, mèsi enfiniman. M ap mande w kontinye pataje chanèl la sou tout rezo sosyo yo, sou tout kontak WhatsApp ou yo. Konsa, yon zanmi w ka renmen kontni an, li ka abòne avèk chanèl la e li p ap regrèt. E pa bliye, lè w fin abòne avèk chanèl la, toujou peze sou ti klòch lan, konsa w p ap janm, janm, janm rate lè m poste yon videyo. Lè w pataje chanèl mwen an, ou pèmèt yon moun ki bezwen pran swen cheve l wè kijan pou l pran swen cheve l, yon moun ki pou ede l, yon moun k ap ba li bèl, bèl, bèl konsèy ki pou ede l pran swen cheve l. Sa ka rive videyo a pa enterese w, men menm si sa, klike sou bouton pataje a, pataje l, paske ou p ap peye anyen pou sa pou pataje l. Menm si w pa renmen tifi sa, pataje videyo l yo. Ok guys, jodi a nou pral pale de porosité des cheveux. Kisa ki porozite? Èske li enpòtan pou konn ki porozite pou genyen pou pran swen cheve natirèl ou? E ki diferant porozite ki genyen? Kòman w ka fè pou konn ki porozite w genyen? Malgre mwen genyen plizyè videyo nan chanèl la ki pale de porozite, men ki pa twò twò baze sou porozite, mwen toujou jwenn anpil moun k ap kòmante, k ap di, èske m ka fè sa pou fèb porozite? Èske m ka fè sa m gen fòt porozite? Èske m ka fè sa m gen bla bla? Donk, jodi a nou pral yon ti jan pale plis de porozite. Kisa ki porozite? Porozite se kapasite cheve a genyen pou l absòbe dlo. Se sa ki rele porosité des cheveux, ok? Porozite cheve w ka chanje de yon jou a yon lòt jou. Sa pa vle di ke si ou genyen fèb porozite, w ap fè tout lavi w, w ap genyen fèb porozite. Oubyen si w genyen fòt porozite, w ap fè tout lavi w ap gen fòt porozite. Sa ka rive e klima a chanje, epi cheve w chanje porozite. Sa ka rive ou mete yon bagay nan cheve w, sa koz cheve w chanje porozite. K ap fè dekolorasyon avèk moun k ap fè kolorasyon, porozite cheve moun sa yo chanje souvan. Yo pa rete avèk yon sèl porozite akoz de bagay sa yo y ap mete sou cheve yo a. Donk, lè w genyen yon porozite, sa pa vle di ke w ap fè tout lavi w ap genyen menm porozite a. E konsa tou, gen moun ki genyen de porozite sou tèt yo. Avan nan sijè a, n ap pale de porozite, n ap konnen plis bagay. Nan ka sa a, èske li nesesè pou konn ki porozite pou ou genyen pou pran swen cheve w? Yes. E nan ka sa a, m ap di wi, li enpòtan pou w ta konnen porozite cheve w pou w kapab konnen kijan pou pran swen cheve w. Paske lè w genyen yon porozite, mwen menm mwen genyen fèb porozite, se pa tout bagay ki fè cheve m byen. Pa egzanp, ann pran yon egzanp, pwoteyin. Pwoteyin pa fè cheve m, e pa paske pwoteyin pa fè cheve m byen non. Lè m mete pwoteyin twòp sou cheve m, cheve m gen yon fason li reyaji. Alòske moun ki gen fòt porozite yo ka fè semèn nan y ap mete tretman dlo diri, yo fè semèn nan y ap mete pwoteyin sou cheve yo, cheve yo p ap reyaji menm jan avè m. Se sa fè m te ka di wi, li enpòtan, li nesesè pou kapab konnen ki porozite ou genyen, pou kapab pran swen cheve w, pou konn kijan pou idrate cheve w, pou konn tip de swen pou w fè pou cheve w. Pou moun k ap mande, kòman pou m konn ki porozite m genyen? Pou konnen ki porozite w genyen, li trè, trè, trè fasil. Nou tout konnen deja ke gen yon tès yo fè avèk yon vè dlo, ou mete cheve a nan vè dlo a, si cheve a koule pa anba, sè ke w gen fòt porozite, si l rete anlè, ou gen fèb porozite, si l rete nan mitan, ou gen yon porozite nòmal. Menm si tès sa a pa fyab a 100 pou 100, mwen konseye w, mwen rekòmande w, wi ou ka fè l pou kapab konn ki tip de porozite pou genyen, pou kapab pote swen ki apwopriye avèk cheve w. Gen yon lòt fason ki senp ankò ou ka detèmine ki porozite ou genyen, se lè w ap lave cheve w. Lè w ap lave cheve w, w ale sou douch lan dirèkteman, ou mouye cheve w, ou wè ki valè tan ou pran pou cheve a, pou dlo antre nan cheve w. Lè sa, ou ka detèmine ki porozite w genyen tou. e ou pral wè ki valè tan cheve a fè pou li absòbe dlo a. Gen yon gran diferans ant lè cheve w mouye avèk lè cheve w absòbe dlo. Se de bagay diferan. Sa ka rive w ap di chak jou ou idrate cheve w, ou mouye, ou lave cheve w, etc. Men cheve w pa janm idrate vre. Dlo pa janm antre nan cheve w. Donk, pou konnen lè dlo antre nan cheve w, w ap santi dlo a fè yon pwa sou cheve a. Cheve a detire, dlo a antre ladan l. E lè w kanpe dlo sa tou, e pa kòmsi ou nik kanpe dlo a, cheve a gentan sèk ankò. Non, se ke cheve w mouye, men dlo poko janm antre nan cheve w. Lè dlo rantre nan cheve w, se lè cheve w gen kapasite pou l rete, menm si w kanpe dlo a, pou l rete, pou l enbibe, pou l gen dlo ladan l, pou dlo a toujou fè pwa sou cheve a, pou cheve a rete detann. Lè sa w ka di wi, dlo rantre nan cheve w. Donk, se tout fason sa yo ka detèmine ki powozite cheve w genyen, ki valè tan cheve w pran pou dlo rantre ladan l, èske w fè 10 minit sou douch lan, èske se 15 minit pou w fè pou w vide dlo pou cheve w, pou dlo antre nan cheve w, èske se dlo frèt ou itilize, èske se dlo tyèd ou itilize. Se aprann pou aprann konnen cheve w. Si w wè lè w itilize dlo frèt, cheve w antre, dlo a antre plis nan cheve w, dlo a antre rapid, sa di w ke w gon fòt powozite. Si se dlo tyèd pou w itilize pou cheve w, pou dlo antre nan cheve w, sa vle di ou gen yon fèb powozite. Si se yon dlo nòmal a tanperati anbyant ou itilize, donk sa vle di ke ou gen yon powozite nòmal. Tout sa yo, se aprann pou aprann konnen cheve w pou kapab detèmine ki cheve, ki tip de cheve ou genyen sou tèt ou. Kounye a, èske lè w genyen fèb powozite ou genyen fòt powozite, èske gen yon swen ki adapte a tip de cheve sa yo? M ap di w non. Pa gen kras swen ki di ke depi w gen fèb powozite ou pa ka fè swen sa. Depi w gen fòt powozite ou pa ka fè swen sa. Non. Ou ka fè tout swen. Sèlman, gen swen ou pa kapab fè avèk repetisyon. Gen swen ou pa ka fè 10 fwa, kòmsi ou pa ka fè plizyè fwa nan yon mwa. Pa egzanp, n ap toujou pran egzanp pwoteyin nan. Nou konnen moun ki gen fèb powozite yo, pwoteyin pa twò match pou yo. Donk, ou pa ka di m w ap fè, ou gen fèb powozite, ou fè 2 semèn w ap fè tretman dlo diri. Non, sa p ap mache pou ou, l ap rache cheve w. E si w pa konn kijan pou w byen, byen, byen pran swen cheve w lè w fin fè yon tretman pwoteyin, cheve w ap kase, w ap santi cheve w gwo nèg, w ap santi cheve w rèd. Alòske moun ki genyen fòt powozite a, sa pa anyen pou yo, yo ka fè menm tout mwa y ap mete pwoteyin sou cheve yo, cheve a p ap fè anyen. Nan ka sa a, m te ka di meyè fason pou konnen swen ki match avèk cheve w, se obsève cheve w, se obsèvasyon, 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 obsèvasyon. Ok, yon lòt fason ankò, ou kapab wè ke dlo rantre nan cheve w. Ou ka wè, lè dlo rantre nan cheve w, kisa w ap santi? W ap itilize mwens pwodui. Keseswa ke se krèm penyen, se mask, se nenpòt sa w ap itilize, w ap itilize l mwens. Sa fè w ap itilize l mwens, paske cheve a deja gen dlo ladan l deja. Donk, li p ap bezwen anpil pwodui pou l idrate. Donk, lè cheve a, dlo a pa t antre ladan l, dlo a se sou li l te rete, donk, e sa pral mande pou mete plis pwodui. Sa k fè sa? Paske pwodui an, ou pral bat pou pwodui an fè plizyè travay, doub travay. Paske non sèlman cheve a manke dlo, ok, dlo pa t janm te antre nan cheve a, cheve a sèk, epi pwodui a pa gen ase dlo pou l te kapab ede w wè cheve a idrate. Nan ka sa, ou pral oblije mete plis pwodui pou kapab santi ke cheve a idrate. E ki pa bon pou ou ditou. Prefere, nan ka sa m t ap konseye w, prefere w ale sou douch, ou vide dlo sou cheve w, oubyen ou itilize vaporizatè, ou mete bon kou dlo sou cheve w jiskaske cheve a, ou santi dlo rantre ladan l pou kapab idrate. Ka sa yo repete kay moun ki kòmsi kay moun ki pa lave cheve yo souvan. Pa egzanp, ou lave cheve w chak 2 semèn oubyen chak 3 semèn, imajine ou fè tout 3 semèn sa yo, w ap mete beurre de karité, w ap mete krèm, w ap mete leave-in, w ap mete this, w ap mete that sou cheve a. Ou pa janm lave cheve a, ou fè 3 semèn konsa oubyen 2 semèn konsa, tout kouch pwodui sa yo ki rete sou cheve a, yo vin fòme yon baryè. Yo vin fòme yon baryè ki enpeche dlo rantre sou cheve w. Donk, cheve w ka mouye, dlo pa rantre, m di nou sa deja. Li enpeche dlo rantre nan cheve a. Donk, sa pral mande plis enèji pou idrate cheve sa, pou fè yon swen penetre nan cheve sa. Paske ou mete, ou menm ki koz pwoblèm nan, se ou menm ki mete yon baryè sou cheve a ki anpeche cheve a absòbe dlo, ki anpeche cheve a rete idrate. Donk, se sa fè m toujou konseye nou pou nou lave cheve nou chak semèn. E m toujou konseye nou tou, lè n ap fè, si nou te lave cheve nou, nou te fè metòd LOC oubyen LCO, LOC, LOCO, oubyen LBC, nenpòt metòd nou te fè pou cheve nou an, m konseye nou pa fè l plizyè fwa nan semèn nan. Pa fè l plizyè fwa. Si w kapab pa fè l plizyè fwa nan semèn nan, tan mye. Paske lè w fè l plizyè fwa nan semèn nan, ou mete tout kouch krèm sa yo, tout kouch pwodui sa yo sou cheve w, sa mete yon baryè sou cheve a. Lè w pral lave cheve a lòt semèn, lè w pral idrate l, sa ap mande plis enèji, sa ap mande plis tan, kòmsi pou fè dlo penetre nan cheve a, paske ou gen yon baryè sou cheve natirèl ou yo. Konsa tou, ou ka di, ah, kras pwodui pa mache pou mwen, paske tout sa m eseye, sa pa janm mache, cheve m pa janm ret idrate pou anpil tan, cheve m pa di, cheve m pa dat, ou eseye meyè gam ki egziste, sa pa mache pou ou. Men non, se pa pwodui yo ki pa mache pou ou, se fason w trete cheve w la, se fason w pran swen cheve w, se abitid ou bay cheve w la ki koz pwodui yo pa mache pou ou, men se pa pwodui yo ki pa bon. Kounye a, lè cheve a fin sèch, kisa ki pral pwouve w ke cheve sa te idrate oubyen cheve a rete idrate? Sa ka rive lè w t ap lave cheve w lan, lè w fin idrate cheve w, cheve a te idrate. Men, lè cheve a sèch oubyen aprè yon jou, cheve a pwouve w ke l pa t janm idrate. Sa k ap pwouve w ke cheve sa te idrate e li rete idrate. Si w wè cheve a toujou lou, si w wè cheve a ap bouje, ou wè pa m yo, m souke cheve m, cheve m souke. Cheve m pa tankou koton, m santi cheve m gon pwa sou li. Ou konprann sa m di w la, m santi cheve a on ti jan lou, malgre cheve m pa idrate la paske m te penyen a fil, m fè konbyen jou, m te bezwen konsève yon ti longè, mwen pa mete dlo nan cheve m, m pa mete krèm, m pa mete anyen, sèlman lwil mwen mete. Malgre sa, mwen santi cheve m on ti jan lou toujou. Cheve m ap fè mouvman, lè m vire cheve a, cheve a vire tou. Donk sa vle di ke cheve m idrate, m santi cheve m idrate. Nan ka kontrè, sa k pral pwouve w ke cheve w pa t janm idrate, e si w wè cheve a pay, cheve a tankou yon koton, cheve a rete kole nan li menm, cheve a pa fè mouvman, sa vle di ke cheve w pa idrate. Medam ki gen cheve natirèl yo k ap fè e k ap pran swen cheve natirèl yo, k ap obsève cheve natirèl yo, ka wè sa. Lè w fin lave cheve w, pa egzanp, ou fè 5, ou fè 4 jou, cheve w lave, e ou te gen yon afwo nan tèt ou, oubyen ou te gen yon twis a wout, yon bagay konsa, parèy sa k nan tèt mwen yo, sa k pral pwouve w ke cheve a kòmanse dezidrate, se lè cheve a kòmanse ap boufte, ou kòmanse gen yon gwo bouf afwo nan tèt ou. Kounye a lè w souke cheve w, cheve w p ap souke, cheve a rete kole antre li, cheve a pa idrate menm. Donk sa di cheve w mande idratasyon. Jou lavaj nou yo tou nou ka obsève sa. Si m, kankou la, si m konnen m pral lave cheve m vandredi, m gen dwa pa pran swen cheve m depi nan mèkredi, m kite yo konsa bagay. Lè m pral lave cheve m nan vandredi, sa ka rive m santi cheve m dezidrate, cheve m sèk, cheve m rete l pa fè mouvman, eksetera. Se sa k fè m di nou, fòk nou aprann konnen cheve nou pou nou kapab pran swen cheve nou. Si w pa aprann konnen cheve w, ou ka fè tout sa ki egziste, anyen pa janm mache pou ou si w pa obsève cheve w e si w pa bay cheve w kisa li mande. Ok? Kounye a, kijan ou pral kapab bati woutin ou? Ou pral konnen ki woutin ki mache pou ou. Pa egzanp, semèn sa, pandan m t ap lave cheve m nan, mwen te vide dlo frèt sou cheve m, cheve m te pran 10 minit, yon egzanp, pou dlo a te rantre ladan l. Ok? Epi lòt semèn ankò, mwen teste dlo tyèd la. Mwen teste dlo tyèd lan, mwen wè ke cheve m pran 5 minit pa egzanp pou dlo penetre ladan l, pou dlo a rete. Donk m ap di, an, ok, semèn pase a m te itilize dlo frèt, sa pa t mache, m te pran 15 minit pou dlo oubyen 10 minit pou dlo te rantre nan cheve m. Kounye a semèn sa, dlo a, m itilize dlo tyèd, cheve m pran 5 minit pou l enbibe de dlo. Donk, se sa k mache pou mwen. Dlo tyèd lan pi bon, pi nan avantaj mwen ke ke dlo frèt lan. Pa egzanp, si semèn sa, ou te itilize metòd L, C, O pou cheve w, pou te idrate cheve w, ou wè sa te mache pou ou, cheve a te rete fè 3 jou, 4 jou idrate, ou ka di sa, ok. Ou ka di, bon, ok, semèn sa m te fè LOC metòd pou cheve, cheve m te fè 3 jou l te rete idrate. Lòt semèn ou di konsa, ok, ban m fè LBS pou cheve m, m ap itilize yon likid, yon krèm sou cheve m avèk yon beurre. M ap wè kiyès k ap mache pou mwen. Si w wè metòd sa, ou fè 5 jou a cheve a idrate oubyen w santi cheve an pi idrate, sè ke ok, sa mache pou mwen. Kòmsi ou jwe bagay yo, ou jwe yo, ou jwe yo, jiskaske w aprann konnen cheve w pou bay cheve w kisa li nesesite, kisa li bezwen. Ok, se sa k fè mwen, pou mwen, mwen wè li vrèman enpòtan pou konnen powozite cheve w, pou kapab fè swen pou cheve w ki adapte avèk cheve w e travay nan kòmsi nan nesesite cheve w genyen. Ok, se pa kòmsi ou wè yon moun fè yon bagay la sou cheve l, ou di oh, ou gentan devye woutin pa w la. Non, fò w kapab bati woutin pa w lan. Ou konprann sa m di w lan? Fò w kapab bati woutin pa w lan, menm jan m te montre nou kijan w ka fè yon cronograma capilar, ou bati woutin ou, ou fè tout afè w nan lòd, epi tou, tou natirèlman, w ap wè cheve w ap pouse, cheve w ap an sante, ok, w ap gen yon bèl, bèl, bèl cheve, byen bèl, byen an sante, byen anfòm. Ok guys, m pa wè kisa m pa di la ankò, paske videyo sa m te fè l nan lide pou te kapab aprann bati woutin ou, pou te kapab konnen powozite w, kijan w ka fè pou konnen powozite w, kisa ki powozite a, kijan pou aprann konnen cheve w, kijan pou aprann obsève cheve w, èske obsèvasyon pi bon ke konnen powozite. M panse videyo sa yo ap itil ou, m panse ou pral pataje l avèk fanmi w, avèk zanmi w, sou tout rezo sosyo w yo. E si toutfwa m ta bliye di yon bagay, poze m kesyon nan kòmantè lan. Si toutfwa m konnen, m ap pataje ansanm avè w. E ou menm si w ta gen yon sijesyon, ou ka fè l nan seksyon kòmantè lan. M ap twò, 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 twò kontan. Ok guys? Se la m ap mete fen avèk videyo a. M ap di nou bye bye, à très très vite pou yon lòt videyo. Ciao, hasta luego. Bye bye.